Kèt, Miskaden touye zo poul mesye. Miskaden sa a, li gate biznis anpil moun. Si m pa met grenn nan bouda m pou m fè etèn souf misye, li p ap bon pou mwen. Sòlda, reveye w! O, komisè, a ou konnen fatig k ap kraze nèg konsa, ou konnen depi maten nèg chita sou yon biwo. Yon vrè sòlda pa janm dòmi nan kan batay. Ou genlè pa konn kote w ye la a, si e nan yon batay ou ye. E nan yon kan batay ou ye kote w ye a, depi w chita sou biwo sa la, e nan yon kan batay ou ye. Ou konprann sa m ap di w la? Ou wè depi jodi a e sòlda m rele nou. Paske pou jan m wè peyi a ap dewoule la, si yon nèg pa met konsan nan tay li pou l batay, m regrèt sa pou li. Paske e rete n ap rete n ap gade, n ap wè se bandi k ap dirije peyi a. Paske m wè bandi vle pran peyi a nan men nou nèt, e lòd yo yo vle k pou pase. Men, mwen menm, depi e mwen k la a, mwen menm, bagay sa a m konnen l pa ka fèt la. Si yon nèg nan polis la, yon sòlda, li pa ka met konsonn nan tay li pou l batay, bon, m regrèt sa pou li paske e li menm ki pral sou lòd bandi. Men mwen menm, depi m la, depi m ap respire la a toujou, bandi pa ka pran peyi a nan men nou. A wi, sa w di a e sa wi komisè. Bandi yo fin pran peyi a nan men nou. Men Matisan la nou gentan pèdi l. Gran Ravin nou pèdi l. Kwadèboukè nou pèdi l. Kanaran nou pèdi l. A, men Maryani la ankò bon. Sa nou preske pèdi l ankò. Bandi yo fin pran peyi a wi komisè. Ebyen oke, m byen kontan w konn sa. Ou pa panse pandan w ap dòmi la bandi te ka anvayi w la? Ou pa panse pandan w ap dòmi la nenpòt ti vòlè te ka antre sou ou la epi yo pote lavi w ale? Ou pa panse pandan w ap dòmi la bandi te ka vin la epi yo pran komisarya nan men w menm jan yo fè pou lòt komisarya ke yo pran deja yo? Manman, fòk mwen pa vin nan kite mesaj sa pou ou. Pandan m te chita deyò a n ap fouge bwa sou laptop la, m wè yon machin parèt devan m. Li gentan pote zam sou mwen, m ap kriye kidnape. Se pa gras Bondye m wè komisè Muscadin. Manman, degaje w, degaje w pou sa mwen di w ya manman. Degaje w, mwen m pa ka viv nan peyi sa a ankò manman. M pa ka viv nan peyi sa a ankò papa. Fè m pase manman, m pa ka rete ankò. On peyi w ap viv, se kòmsi w p ap viv. Depi moun nan wè w gwo kote, li gentan anvi retire lavi w, li gentan anvi kidnape w. Papa, gad sa w ap fè pou mwen manman, se pa sa m ap touye tèt mwen. La m konsa pase menm. Moman sa yo frèt pou mwen nèt wi, m pa konprann isit. Semèn sa yo menm nan sou 2 semèn la, nou pa fè anyen non. E ti kòb nou te genyen k ap depanse, nou pa rantre anyen non. M pa konprann moman sa yo la non. Oh, genlè pwen an frèt, genlè fò n al chofe pwen an paske si nou rete nan gade, moun la ap manje ti kòb nou byen la yo. Nou ka vin tonbe sou pwòp bouda nou menm. Nou pa ka ret gade konsa non menm. Sa w panse de sa, sa w panse n ta fè la menm? Sa w ap di konsa? Ou bliye se chak apre 6 mwa nou ka renouvle pwen an? Nou poko gen 3 mwa depi nou renouvle pwen nou non wè. Pou dat n ap travay menm ti 2 semèn pa ka fè nou pran monchè. Ou wè mwen menm menm mèb la m ap netwaye. Depi w wè m ap netwaye mèb sa, ou mèt si e sèten bon misyon k ap vin jwenn nou kanmenm. Paske depi li di n di netwaye, bon misyon k ap vin jwenn nou. Grann mwen te toujou di m yon bagay, depi li di w di w fè yon bagay pito pou w fouti fè l. Paske gon bagay ki kache dèyè l. Si e pa pou n byen, e pou n mal. Enben li di m di m netwaye mèb la, se yon misyon k ap vin jwenn nou baz mèt poze w. Sa w di a konn pa gen verite ladan l vre. Men verite a e pa nan bouch ou m ap konnen l. Mwen menm se Toma m ye kan mwen m kwè. Talè blòd, talè. Bon avè l. Alò. Gad konsa k ap fèt. Oh, bòs pa m. Sa k ap fèt menm? Nou plas la. Pa fatige nou mesye, nou konnen fen dane n te ba yo gòj ap frèt. Men pou 2024 la la, nou pral debare nan men. Tande non, gen pou vòlò machandiz k ap desann Ayiti nan jou yo la. Met brenn sou nou pou n al rekipere machandiz. Li pa chalè non bòs la. Li byen ba nou kontwòl machandiz la byen non. Di m non ki bò nou pral dèyè l menm. Di m non si èpòt la nou pral dèyè l osnon nan kote. Nan Blanco, machandiz la e nan bato l ap vini. Met brenn sou nou pou n al pran machandiz la sou waf la mwen, anvan l gentan rive jwenn mèt li. Kèt, sou lanmè yo di, mesye sou lanmè, li vini. Kòman n ap fè rekipere l menm? Paske lè machandiz yo nan sou bato yo vini konsa, se nan dwàn nan dirèk mwen antre avè l. Pa enkyete w, depi jou bato a koste a, m ap gentan fè nou konnen davans. Dayè yo p ap gentan debake pou nou menm pou n al rekipere machandiz la mwen. Ebyen oke bòs la, li pa chalè non. W a ba nou jou a pou n al rekipere machandiz la o. Ou wè sa m t ap di w la Blonde, depi m netwaye mèb la mwen misyon k ap rive jwenn nou. Ou pa bezwen pè Lady, m pa vin la pou m fè w mal. M jis pase la pou yon resèt. Ok. Pou sekirite biznis ou an la, pou tout bagay ou ka mache byen la, san kè sote, nou gon resèt nou fè nan chak biznis nan zòn nan. Se poutèt sa m pase la, men kè w pa bezwen kase. Kote mari w? Li pa la non. Ebyen ok, kòm li pa la m ap pale avè w. Ou konnen nou menm ti nèg geto, e nou menm ki met kontwòl nan zòn nan la. Nou la, nou pa chwazi fè ankenn moun nan zòn nan mal. Nou kenbe zam, se pou n met kontwòl nan zòn nan pou ankenn ti vakabon pa vin fè dezòd nan zòn nan. Se pou sa, pou chak machann, chak moun ki gen yon biznis nan zòn nan, li sipoze peye nou yon taks le mwa. Pou sekirite li menm a tout biznis li an. Oke. Nou menm nèg geto, nou pa mal jan yo di nou mal la. Se leta peyi nou ki fè nou mal nan eta nou ye a. Apre sa, lè m vin la ankò, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen fistre ankò. Mezanmi, pou dat m kanpe la m pa ka jwenn machin. Two lontan pou m travèse lari sa a e manman m oblije kenbe m menm pou l ka ede m travèse lari a. Kounya la a, men yon ti bibi la la li ka travèse lari a pou kò l. Leta fin kraze peyi a nèt ansanm avèk asasen yo. Kote w pral la bèl timoun? Ann ale m a depoze w. Non mèsi mesye. Mande w li pral di pral depoze m la. Mesye al fè yon tou non ou rekonèt mwen. Ah ti zèl vèt. Gad kanpe ti cholin nan bò lari a non epi n mande ki zanmi. Sa vle di e pa kèk nèg w ap tann bò lari a la. Se pa t nan la n te ye. Dat fò w konn se zanmi m ou ye. Gad de pwoblèm mesye. Kounya jwe mesye sa te bezwen jwe m ki fè l te vin kanpe kote m la la. Mezanmi, apa moun pa pral tonbe nan pwoblèm nan peyi. Blood. Black, kote w ye la menm? M vle pote m nan salon an. Ebyen oke, m ap vini. Monchè sòlda, antouka, met konsonant a yo pou batay. Se lavi nou tout ki an danje. Si m te yon sòlda ki te renmen dòmi, bandi sa k absan jodi a l pa t ap janm absan. E demwazèl sa a, li te gentan pwente zam li sou li al depoze grif li sou li a, ou pa konn kote l t ap ye. Li t ap kidnape l, li t ap vyole l, li t ap mande fanmi l pil kòb pou yo lage l, e yo te ka menm tiye l menm. Gras a Dye, m se yon sòlda k pa fasil pou dòmi. M la m ap. Men madanm ou te fè kòmand 2 anmbègè avèk yon chek bongo e ou menm ou te pran yon boutèy dlo. Sa yo fòk yo peye paske fi a deplase la l ale, li di men ou menm k ap peye kòb la. Sa k gen la fanatik yo bay? Kòman nou fucking ane 2024 la la? Men m poko wè mouvman pou 2024 la non. M poko wè kijan m pral fè lari a bay pou m fonksyone non. Antouka m vin la, m pa vin pou m fè anpil rablala non. M vin la pou m salye yon sèl grenn moun ki toujou kanpe kif anba videyo m yo. Konprann sa m ap di nou an? Ki se non moun nan, kijan l rele ankò? A pa non an varye de tèt mwen. Genlè yon gwòg m poko bwè pou maten an wi. Daniz! Daniz Dalis moun nan rele. Konsa moun nan rele. Antouka Lady, m voye big up ou anpil. M pap twò rete non. On moun ki ta vle m salye l nan pwochen videyo la kite kòmantè la di m sa. Ou konprann sa m ap di w la? M ap salye nou tout. Depi n gad videyo a ase, m ap voye salitasyon pou nou. Antouka, m pa vin la pou m rete. Ann antre nan feyton an tande. Epi pa bliye pataje, abòne non ou menm. Yo Lady, dat ou mete m ap tann ou la ba, ou mete m ap kanni la ba, ki sa m ap tann ou, nou gen randevou 10 è, men l gentan 10 è 50 ba, lè m randevou yon moun 10 è, 10 è boul fò gentan ateri lakay mwen ba. Yo, w ap bay dezòd wi, bon dezòd w ap bay la wi Lady. Di m non, sa w t ap regle lakay ou menm? Ou pa ka di m e ti afè w t ap lave dat sa pou te rive kote m non ba, alewè ka kèk boul nonm ou te pase. Sa w ap di konsa Jerry? Esansyèl la m prezan, oke. M pa t di w a 10 è, èske a 11 è m rive la? Ki bagay w ap pale ka boul nonm pase? Bon, w konnen sèl ou menm m gen cheri w ap pale de boul nonm. Èske w konnen m ka twonpe w? Hein? Ou konnen fò m fè manje anvan m vin la. E fò m benyen anvan m vin la tou. Damn, epa ti manzè ap mande si l ka twonpe m. Ap vin ban m dyalòg sèlman w genyen bay. M konn m mache avè w ap mande m si w ka twonpe m nan Lady. Sa vle di lè w pral di m e sèlman w genyen vre, lè w di m sa w pase bagay sa bò bouch mwen la, ou panse m pral kwè li? Yo Lady, m pap ba w manti, e mwen k Jerry nèg lari a wi. Fò w sonje non m ankò Lady. Bon se ti may w ap ban m nan la m ka pran ladann wi. Pa vre? Sa di pou jan m ap gade w konpòtman w bagay, sa vle di w pral di m e sèlman w genyen. Lady, m konn gouyad tout medam yo nan lari a, e lari a m fè. Ah Jerry, e pa sou konpòtman m pou gade pou di konsa ke m ap twonpe w Jerry. Non, m p ap twonpe w Jerry. E sèl ou menm mwen genyen. Dayè m toujdi w sa Jerry, m di w sa m t ap fè lakay mwen deja. Kòman m pral fè twonpe w? M ta gon bèl ti gason tankou w nan men m, sa vle di pou m ta al twonpe w, pou m ta al nan chache lòt moun Jerry. E, ou ban m bon sèvis, ou ede m. Hein Jerry, non, m pa t ap janm ka twonpe w Jerry. E sèl ou menm m gen cheri. E avè w m ap marye, avè w m ap fè vi m Jerry. Marye tou Lady, mwen m kite mete w chita m wè kote w bay sa Lady. Yo, m pa vin sou tè a m vin damou, m vin marye, al pa pase pye m a timoun bagay vin ban m pwoblèm demen, m pa lè m bezwen vire won nan lari a m pa ka fè l, lè m bezwen fè street m pa ka fè l non. Lè timoun pral rele nan tèt ou myè, myè, m pa nan bagay sa non Lady, ou konn sa m ap di w la? Afè bagay marye a retire. Sa ka rive, sa ka rive nou fonksyone ansanm, ou konprann sa m ap di w la, ou bezwen yon degouden m ka lage l nan men w, ou achte yon bagay, ou achte yon de grenn kilòt, ou met sou ou, achte yon de grenn depaman ou met sou ou, ou konprann sa m ap di w la Lady, men afè marye w ap pale a retire l nan lespri w tande. E m pa vin pou, m pa vin pou marye, m pa vin pou fè timoun sou tè a, m vin sou tè a, m vin jwi lavi, m vin enjoy mwen, m vin fè lari, bwè gwòg, bwè tafya, konprann, trip. E sa m vin fè sou tè a tande Lady. Ebyen ok Jerry m papi m cheri. Nenpòt jan w vle l la mwen menm konsa m vle l tou ok baby. Kisa w kite m mwen la menm? Sa m kite pou ou Lady. Bon e kwa w fenk sot di m la ke w fè manje ba anvan w pati la. Kòm ou pa t di m si w te bwè dlo, si e dlo w swaf Lady, m gen dlo nan frijidè a la, al pran dlo w bwè. Konn sa m ap di w la? Ou di m ou manje deja, ou ka pran dlo w bwè la. Ou wè kòman talè a ou t ap moute sou mwen, ou t ap di m frekan, ou t ap di se kou n bezwen fè sou ou, se sa k fè m vin mande w kòb la, pa vre? Enben kounye a la patizan, ou p ap deplase la san w pa ban m kòb la. A monchè frè m, kalme w, kalme w. Ou konnen gen de moun e konsa yo ye vre. Gen pafwa ou konn al nan restoran yo konn menm vle bon sou ou. E sa k fè m te pale avè w konsa frè m. M pa t janm panse ke manzè te fè m gwo kou sa baz. Paske manzè fè m ba l kòb la l di m l ap pase peye w. Kounye a la l ale li pa peye w. Kalme w frè m. E pa fòt mwen, m vrèman dezole pou jan m te pale avè w la frè m. Sa w ap di m yo afè pa w zantray. Ou fin manje, w achte bagay pou madanm ou, kounye a la ou gen pou peye m kòb mwen. E sa k esansyèl la la. E kòb mwen m bezwen touche a se ok. Afè bagay w ap mande m eskiz la ou pa menm bezwen mande m eskiz menm ok. E kòb la m bezwen touche frè m. Ou p ap deplase lè w pa peye m, se pa sa, m ap rele chèf Arito kounya la. Men frè m fò w ka konprann mwen. Sèl grenn 400 dola m te gen nan pòch mwen. Fi a fè m ba li, li di l ap pase peye. Bon l gentan manje pou 1500 goud nan kòb la. Kounya li fè 100 dola benefis sou tèt mwen. M pa gon goud nan pòch mwen la ankò frè m. Men fò w ka konprann mwen kote m pral jwenn li pou m ka peye w la. Di w m pap pran pawòl nan men w wi frè. Afè bagay w ap di m 400 dola w te genyen ou bay fanm nan li ye sa e fè gad ou avèk fanm ou sa m konn de nou. Nou fin manje afè nou vant nou rèd kounya w ap vin ban m dyalòg. Sa k pou di m se pa konplo avèk fanm ou a se gon seri de fanm de a e rat yo ye. Ou te vle fanm nan bon sou ou sa e afè pa w. Bon m al rele polis pito. Joe, monchè toutan m mande, m konnen w pa kat fanm deyò a, m konnen e rat yo ye, mwen men lari a m fè, mwen m gen kontwòl yo, m gen kontwòl tout jan yo vire, mwen m vle di, m poko gen kontwòl ou non boy, fò w ban m kontwòl ou wi, pase pou m konn ak kiyès m ap fonksyone, ou konprann sa m ap di w la. Adje, sa w ap fè konsa? Chak kou m vin la w gon pakèt dyalòg w ap ba moun. Oh, pou dat w avè m Jerry? Pou dat w avè m w ap di w pa gen kontwòl mwen toujou Jerry? Ah monchè Jerry, ou panse m te ka fè w sa lòt moun yo ap fè nan lari a? W ap di fanm yo e rat yo ye. Ah, ou gade m byen pou wè Jerry. Ou pou dat m ap fonksyone avè w, pou dat nou zanmi Jerry. Edi, si m te rat ou pa t ap konnen? Si m te menm jan medam yo ap fonksyone ou pa t ap konnen? M ka di w sa w kite pou mwen Jerry. Dayè depi m vin la, ou konnen sa m bezwen. Ou konnen m bezwen kòb pou m achte bagay, pou m achte manje, pou m achte bagay met lakay la, ou konnen sèl ou m genyen, sèl ou menm k ap ban m kòb Jerry. Fò m ka di w sa w kite mwen Jerry. Ou konnen fanm renmen kòb cheri. Fò madanm ou ka mande w sa w kite pou li baby. Nathalie ban m di w yon bagay. Gen la jan yo te koupe lonbrik ou wi. Bagay m pa konprann. Ay yo m konnen avèk jilèt yo konn koupe lonbrik timoun wi, ou menm genlè avèk lajan yo koupe lonbrik ou wi, ou pa janm vin la pou pa met dosye lajan devan m an premye non. M janm fucking rele w la epi m pa ba w lajan pou fonksyone. Depi w wè m rele w ou pa konnen fò m ba w yon bwès pou al lakay ou. Fò m jere pa m nan epi m jere w pa w la, ou konn kòman bagay yo ye deja. Ebyen ok cheri, al montre madanm ou konbyen kòb ou kite pou li la baby. Damn, Nathalie ou sedwizan anpil wi men. Dak ou konnen depi ou manyen m nan ou gentan konnen la pwen fèb mwen ye depi ou teke m bay ou gentan vibre tout kò m bay ou gentan manyen m la bay ou ti pwen sansib mwen. Ebyen ok pa gen pwoblèm non cheri ou mèt tann mwen la baby ou konprann sa map di w la ou mèt tann mwen la m pral dèyè lajan m moutre w bay. Men ou twò renmen lajan tou wi Nathalie. Konn sa map diw la, lè w vin la fò pa met la dosye lajan devan m an premye cheri, ou konnen Jerry renmen w anpil baby. Pa gen pwoblèm non ou mèt tann mwen la baby, map vin kounya. Ebyen ok cheri, ale vit map tann ou. Kèt! M poko wè jan m pral bon sou Jerry la non mesye. Pou jan m wè l kanpe a la, m pap fasil bon sou li. Sa m ta fè la? Jerry sa twò mafya pou moun. Ok ok, m konn sa m pral fè wi. M ap di l konsa ke m gen règ mwen. M pap ka fè anyen avè l. Depi l fin ban m kòb la la, m ap tou pran l foure nan soutyen m. M di l m gen règ mwen, m pap ka fè anyen. Epi m ale, m ap di l m gon randevou avèk bòs travay la ankò. E sa pou m fè wi. Paske jan m wè Jerry kanpe a la a, Jerry genlè mafya pase m wi. Non frè m, non frè m, ou pa bezwen rele polis. M gen telefòn mwen sou mwen la, m ap ba w kenbe l oke. M ap ba w kenbe l pou kòb la, mwen menm m ap soti m pral pran lari a la pou m ka fè tchèk kòb la pou m pot ba ou. Oke frè m, lè m vini w a ban m telefòn nan. An ou gen chans, e sèl sa k ka sove w la. Si e pa sa nan prizon w ta prale tèt dwat pou kale m lajan. Ban m telefòn nan non frè. Men ni, men telefòn nan, m pral fè tchèk kòb la m pot ba ou. Sa ya fèk gade w wi zanmi, si w vle w a pot kòb la vini. Mesye, yon fanm m te gentan damou, m te gentan prè pou m bay vi m pou li. Kounye a e gwosè kou sa manman rat la fè m. Bon, m sèmante sou lavi m, l ap jwenn avè m. Pou l pa ta remèt mwen sa l fè m nan, sèl si m pa rele Wobè ankò. Lady, men kòb la papi pot pou ou, gen kòb la pou fonksyone pou semèn nan la. Oh e vre, mèsi anpil cheri, e pou sak fè m renmen w baby. Ou toujou bay madanm ou kòb baby, depi m vin la ou toujou ban m kòb. Pa enkyete w Lady, mwen konn kijan bagay yo ye deja, depi m vin la w jere m, fò m ka ba w kòb tou, ou konprann. Bay yo youn jere lòt li ye. Ya kounya kòb ou nan men w bay, m gentan ba w kòb, ou konn poukisa m te rele w bay, kounya sa e moman pa m nan li ye, kòmanse ranje kò nou. Cheri, gon lòt bagay m te bezwen di w wi baby. Kisa l ye la menm Lady? Ebyen pale avè m non, di m sa w gen pou di m nan. Tan w al de kòb la la cheri, m santi yon bagay k ap bay bò kwis mwen, kounya lè m gade cheri, m wè e règ mwen k vini wi baby. Kisa w di Lady? Ou poko konn sa w ap di a Lady. Genlè nan rèv ou ye, eseye pase men w nan je w. Lajan m fin nan grif ou kounye a w ap vin di m ou gen règ Lady. Sa w ap di a chèche kote w grate w foure l tande Lady. Antouka m ap di w yon bagay, kit ou gen règ kit ou pa gen règ ba yo JPP. Sa k gen la bay? Ou t ap fin pase sou videyo a ou pa abòne, ou pa like epi ou pa pataje. Alò w mechan. E mwen k Jerry a, ou genlè pa konn sa non. Gad figi w, kowonaviris. Nou konnen a tout m ap joure nou epi m renmen nou. One love.